Yon sèl bagay ki manke m pou le moman la m ap pale avèk nou an, se ke mwen pa ka al lakay mwen, Ayiti, pou m al bwè sou joumou m nan. Se pi gwo mal yon moun kapab fè m, si w anpeche m bwè soup joumou premye janvye. E mwen menm mwen tèlman konnen kisa soup joumou reprezante pou mwen nan lavi mwen kòm Ayisyen, kòm nwa, Ayisyèn, depi m poko ka bwè yon soup joumou m malad. E mwen menm soup joumou se pa premye janvye non sèlman m bwè soup joumou. Chak dimanch mwen bwè soup joumou. Pou m montre nou jan soup joumou fè pati entegrant lavi m. M pa ka fonksyone pandan yon ane san ke m pa bwè yon soup joumou. Gon premye janvye, mwen te malad m pa t ka bwè soup joumou. M pa kache di n, se pi move jou m te ka pase nan vi m. M santi ke m kontrarye e l kontrarye tout rès ane an pa le fè ke m pa t ka bwè soup joumou an jou sa. Paske soup joumou pou mwen, se libète m. Soup joumou pou mwen, se fè m konprann ke mwen s on sitwayen a pa antyè, mwen s on sitwayen tankou tout lòt sitwayen atravè lemonn, mwen s on moun egal avèk nenpòt ki moun, kèlkeswa moun ou ye a, ke w te blan, ke w te nwa, ke w te, kèlkeswa ras ou te ye a, mwen egal a ou. E zansèt mwen yo travay di pou yo ban m dwa sa a. E mwen menm, Soup joumou, yon moun pa ka retire l nan vi m. Ou ka retire m ann Ayiti. Gang ka fè m pa ka rantre ann Ayiti. Men fè m pa bwè soup joumou an. Mwen menm, m konn al jis Monreyal, wi, pou m al chache joumou lè m te fenk vini. Pa le fè ke pa bò isi m potko ka jwenn bon joumou an. Joumou koulè oranj lan, koulè jòn lan, joumou rèk lan pou m fè soup lan. M eseye tout kalite joumou nan zòn kote m ap viv lan. M pa t janm ka jwenn joumou pou fè soup joumou ayisyen an. M konn al jis Monreyal ki a 2 zèdtan de kote m ap viv pou m al jwenn joumou, pou m al chèche, achte joumou lakay la. Joumou ki ba w gou soup joumou lakay la. Pou m montre nou jan ke mwen menm mwen, mwen se yon malad de soup joumou. Ou mèt fè tout manje. Ou mèt manje l pou kont ou. Men pou bon soup joumou devan ou pa ban m pa m. Ah, monchè, n ap goumen wi. N ap fache. M ta renmen chak Ayisyen konnen enpòtans soup joumou nan lavi nou. Pou nou konnen ke du temps de l'esclavage, ke yo te entèdi nou bwè soup joumou. Soup joumou se te pou gran nèg, se te pou kolon yo, li pa t pou esklav yo. So, jou lè nou pran endepandans nou premye janvye 1804, Madan Desalin fè soup joumou pou tout moun. E se youn nan bagay ke m sonje lè mwen te konnen ale an pwovens, kote ke premye janvye, se soup joumou sèlman ki fèt nan kay la. Pa gen lòt manje k kwit. Yo yon gwo, gwo chodyè kòve soup joumou. E tout moun k ap pase ap bwè soup joumou, ou bwè soup joumou pandan tout jounen an. Pa gen afè ki de lòt manje k kwit. Le landmen 2 janvye, gwo banbilay manje fèt, diri, makawoni, gratine, tout lòt bagay. Vyann. Men, premye janvye an, se soup joumou tout jounen. Bagay sa, li make m, mwen sonje l. E m raple m tou, lè mwen t ap viv nan vil pwovens, yo te konn fè soup joumou pou y al bay lan prizon paske yo di ke, etan done ke soup joumou an se endepandans tout Ayisyen, ke w lan prizon, ke w pa lan prizon, tout moun dwe jwenn yon soup, yon pla soup joumou pou yo bwè. So, mwen menm soup joumou an, pou mwen, se sa ki m te ka di ki kole tout Ayisyen ansanm. Se sa ki soude tout Ayisyen ansanm. Se sa ki fè ke nou youn santi ke nou soude ak lòt. E m ta renmen soup joumou premye janvye k ap vini la a, 2022 an, reprezante inite pou tout Ayisyen. Fè Ayisyen pran konsyans pou yo konnen ke zansèt nou yo te travay di, te goumen di, te bay lavi yo pou yo te ka ba nou libète sa a, pou yo te ka fè nou vin de sitwayen. Zansèt nou yo te goumen pou sa. M swete ke lè nou ap bwè, lè chak grenn Ayisyen ap bwè soup joumou premye janvye a, Pou yo di tèt mwen, ban m kite ti afè pèsonèl mwen de kote. Ban m kite ti anbisyon pèsonèl mwen de kote. Ban m kite afè fanmi m de kote. Ban m wè peyi Dayiti. Ban m fè yon sakrifis pou peyi Dayiti, menm jan zansèt nou yo te sakrifye vi yo pou yo te ba nou libète nou. Soup joumou, se libète nou. Soup joumou, se li ki soude nou ansanm. Soup joumou, se li ki rekonèt nou kòm de sitwayen, ki ba nou dwa pou nou gen pwòp tè pa nou, ki ba nou dwa pou nou deside de desten nou, ki ba nou dwa pou nou vin premyè nasyon nwa endepandan. Pèp ayisyen, ann itilize bòl soup joumou premye janvye 2022 an pou nou di tèt nou, ann voye Ayiti monte. Pou nou di tèt nou, desten Ayiti nan men nou. Pou nou di tèt nou ke menm jan zansèt nou yo te sakrifye vi yo, mwen menm ban m sakrifye tèt mwen. Ban m sakrifye anbisyon pèsonèl mwen pou le bonheur d'Haïti. E m ap di nou, fòk nou fyè de soup joumou nou an. Paske finalman, l'UNESCO rekonèt soup joumou nou an kòm patrimoine immatériel de l'humanité. Sa se yon gwo deklarasyon de valè soup joumou nou an, de kisa li reprezante lan pou pèp ayisyen an. Kisa l reprezante. E lè pou yo fè yon seleksyon parèy, se ke gen anpil lòt pla atravè lemond ke yo reprezante, e soup joumou an te chwazi. Alò, nou mèt fyè de soup joumou nou an. Kèlkeswa vèsyon soup joumou ke ou menm ou deside fè, ou deside ajoute, di moman ke ou itilize engredyan de baz yo, welcome. Alò, soup joumou nou an, li rekonèt atravè lemond, atravè l'UNESCO, kòm patrimoine immatériel de l'humanité. Mezamou, nou gen anpil pou nou fyè. Soup joumou pa gen yon resèt jiska dat ki ta di men resèt dirèk la. Men sa ke nou kapab di, gen yon baz pou fè soup joumou an. Gen moun ki ajoute lòt bagay, ki mete lòt bagay, men gon baz. Gen kèlke engredyan ou pa ka di w ap fè soup joumou pou engredyan sa yo pa ladan l. Afè kesyon pa gen ti vyann bèf ou ladan l lan. Afè kesyon pa gen, bon, joumou an menm, bon, se kon di moun yo, li pa, li endispansab. Joumou, vyann bèf lan, ti kawòt lan, ti militon an, ti, dèfwa gen moun ki mete makawoni, men m raple m manman m te konn menm mete ti diri ladan l. Sa vle di ke chak moun gon ti vèsyon yo ajoute. Gen moun ki soti nan nò ki konn ajoute yanm, bannann nan soup joumou ke nan sid, yo pa t tèlman konn ajoute. Yo te konn mete pòmdetè, men yo pa t konn ajoute yanm, bannann oubyen fèy nan soup joumou. Men nan nò, m konnen m gen yon zanmi m, li menm yo ajoute bagay sa yo. So mwen pa ta vle yon moun vin ap joure avèk yon moun pou di konsa ke, oh, resèt pa w la pa bon, se resèt pa m nan ki bon. Chak moun fè l nan fason ke yo renmen l. Mwen menm, ban m ti soup joumou m, avèk ti kawòt mwen, ti pòmdetè m, ti militon m, ti vyann bèf mwen, sa se pa gen asòti de la. M pa vle yon moun ap vin ban m soup joumou avèk pye poul, zèl poul, m pa ladan l, soup joumou, ban m vyann bèf. M pa bezwen konnen si m lan, si doktè di m pa manje vyann bèf, mwen menm, m pa ka endispanse vyann bèf lan nan soup joumou m. Sa se yon, kon di moun yo, m pa negosye sa. So, soup joumou mwen, vyann bèf mwen, ti joumou m, ti chou mwen, ti kawòt mwen, mwen met ti makawoni m ladan l, pa anpil. Epi ti seleri m, ti navè m. Gade, depi nou ban m sa, m pa bezwen konnen lòt anyen ankò. Lòt yo fakiltatif, ou ka mete, ou ka pa mete, depandan de gou, men mwen menm depi w ban m soup joumou m konsa, Oh la la, ou pran nanm mwen, m pèdi, m egare, m gaga, m konn moun lè m fin desann soup joumou an. Mwen menm e pa bwè m bwè soup joumou an, m desann li. E m pa kache di w pa gen manje atravè lemond ki pi bon pou mwen kon soup joumou. Depi m wè soup joumou kè m kontan. Depi m wè soup joumou m egare. Depi m wè soup joumou, m tande lè moun ap pale lè m fin bwè soup joumou an. So, m ta renmen ane sa pou m ta rantre lakay mwen Ayiti, pou m al bwè yon soup joumou avèk fanmi m. Men malerezman, moun k ap dirije m yo, malerezman, jenn gason ki di tèt yo se revolisyonè, y ap fè kidnapin, y ap tiye moun, y ap fè tout bagay fè ke pitit peyi an k ap viv nan lòt kote pa ka rantre lakay yo. E bagay sa ap manje kè m. Depi yon moun anpeche m bwè soup joumou m jan m ta vle l lan, ou gen pwoblèm avè m. Mwen gen pwoblèm avèk moun sa yo ki anpeche m al bwè soup joumou lakay la. Men nou pa bezwen enkyete nou. Kèlkeswa kote joumou an ye nan zòn kote m ap viv lan, m ap jwenn li e m ap fè soup joumou. Afè kesyon m tande timoun mwen ap di konsa ke yo menm, yo pa lan bwè, yo pa lan bwè soup lan. Se e tande m tande sa. Mwen menm, tout moun bwè soup. Paske mwen di yo se sa ki ba yo dwa jodi an pou yo kanpe gade yon blan lan je. So, tout moun bwè soup joumou. E mwen menm, moun pa negosye soup joumou m. Moun pa vin ban m okenn lòt eksplikasyon. Kèlkeswa kote joumou an ye, m ap jwenn li. E mwen fè plizyè eksperyans pou m kapab jwenn pati vyann bèf pa bò isi yo, paske nou konnen vyann bèf pa bò isi pa gen menm gou oubyen pa gen menm konsistans avèk vyann bèf Ayiti yo. Men m eseye anpil vèsyon vyann bèf pou m kapab jwenn mòso vyann bèf ki plizoumwen rapwoche de vyann bèf lakay la. Pou m montre nou nan ki pwen ke m ale avèk soup joumou. M pa negosye soup joumou m avèk pèsonn. Alò, mes amours, sa ke m vle di nou, m ap swete nou, chak grenn Ayisyen, bòn ane. M ap di nou bòn ane e m swete ke ane 2022 an vini avèk yon nouvèl Ayiti. Yon Ayiti kote ke chak grenn Ayisyen ap fè sakrifis endividyèl pou yo voye Ayiti monte. M swete ane 2022 an vin yon ane de pwosperite pou Ayiti. Pa pou yon ti gwoup, men pou tout Ayisyen an jeneral. Mes amours, bonne année, kenbe fèm, Ayiti p ap peri. I love you all. Mwah.